Wi, nou retounen ankò pou yon dezyèm pati nan videyo a. Men dezyèm pati a, nou pral pale sitou de sa k ap pase isi Ozetazini. Kote ke nou konnen nan eleksyon ki t ap fèt an 2016, kote nou te genyen Prezidan Trump ki li menm te kandida a la prezidans, men te gen anpil moun ki te inyore kandidati Prezidan Trump, e anpil moun pa t panse ke li te ka rive eli kòm prezidan, pa le fèt ke li pa t yon moun ki te twò evre nan zafè politik. Se te yon moun, se yon òm dafè, li menm te plis nan biznis li, men li pa t tèlman twò evre nan politik. Sa pèmèt anpil moun te minimize li. Menm o nivo pati repibliken an. Alò, nou te wè gen anpil moun ki pa t panse ke l te ka rive, ke se li ki te al reprezante pati repibliken an, e alevwa ke yo ta ka panse ke l te ka rive prezidan. Men, defèt nou wè li te rive prezidan, e ke si nou gade sitiyasyon yo, manda li a, kòman tout bagay yo, yo menm yo te pase, ebyen, jiska jodi a ankò, malgre li pa prezidan, men li gen yon bon pati moun, yon bon gwoup moun ki li menm li kontwole. E ke moun sa yo a, tiye yo, rache yo, ba yo Prezidan Trump. Alò, lè ou gade sa k ap pase jodi a o nivo pati repibliken an, ou k ap konprann gen anpil moun nan pati an ki oblije pa ka pran desizyon pou tèt pa yo, yo pa ka deside pou tèt pa yo, yo oblije se tann y ap tann kisa e popilasyon ki ap mache ak Trump lan li menm li panse avan yo menm pou yo deside. Alò, nou kab konprann gen de moun ki yo menm te vote kont o nivo, sitou o nivo palman an, ki se te nan chanm depite oubyen nan sena a, ki te vote jisteman pou yo te jije Prezidan Trump. Ebyen, jiska mentnan, gen de moun nan moun sa yo a ki gen anpil pwoblèm nan state kote yo sòti. Men, gen yon moun ki li menm atire atansyon nou nan kad sa a, ki se Mitch McConnell, ki li menm, ki se nan moman bagay yo t ap pase, l se te lidè majoritè a nan Sena a. Men etandone ke kounye a la, demokrat yo pran kontwòl Sena a, alò li vin lidè minoritè yo. Alò, Mitch McConnell se youn ki te pran dispozisyon kote ke li te kondane tout sa ki te pase sitou o nivo Kapitòl la nan dat 6 janvye ki te pase a, kote li te bay ex-prezidan Trump responsab tout sa ki te pase yo. Men nou wè tou, lè pou yo te fè jijman an, kote li menm li pa t dakò pou l te vote pou yo te kondane Prezidan Trump. Alò, sa li menm li te vini ansanm avèk li, li te di, etandone ke Prezidan Trump li pa prezidan ankò, alò lè sa a li pa ka vote pou yo jije li pandan ke li pa prezidan ankò. Men, li te di tou, menm si Sena a li menm li pa vote pou yo kondane li, men lajistis kapab kontinye pou fè travay yo e jije Prezidan Trump jisteman pou l ka jwenn santans ke l merite selon sa ke li menm yo repwoche l. Sa a se te ide, se te pawòl lidè minoritè a, jodi a, se Mitch McConnell. Men, si nou kab konprann, jodi a, ou kab konprann, langaj yo enpe chanje. Langaj yo enpe chanje nan sans ke genyen anpil moun ki yo menm o nivo pati repibliken an ki pa ka pran desizyon sèlman sou lefèt ke yo pa ta renmen pèdi konfyans majorite moun k ap mache avèk prezidan Donald Trump, jisteman paske yo konnen y ap gen pou y al nan eleksyon, yo ta renmen pran kontwòl ni Sena a, ni depite a, ni chanm depite a nan eleksyon mi mas la ki pral fèt an 2022 a. Alò, nan sans sa a, piske yo menm yo santi ke yo pa genyen kontwòl pati a, se ex-prezidan Trump ki li menm gen kontwòl pati a pa rapò a moun ki li menm te vote li, e ke nou estime te genyen 74 milyon moun ki te vote l. E an grann pati, se te legliz ki te vote prezidan Trump. E se moun sa yo a jiska mentnan ki kanpe dèyè l, kèlkeswa lè kondisyon, ebyen, se avè l y ap mache. Malgre tout sa k pase isi, 6 janvye, ebyen, se kòmsi pa t gen anyen ki te pase. Ebyen, jiska mentnan, Repibliken yo dakò e jodi a, yo di w, piske ekip ki li menm avèk prezidan Trump lan, se sou li yo menm yo konte tou lè yo pral nan eleksyon ki pou vote yo, ebyen, yo pa ka ap travay nan sans kote ke pou pa fè moun sa yo plezi. Ebyen, se sa k fè w wè jodi a, malgre jan sitiyasyon ye, yo kanpe bò kote ex-prezidan Donald Trump. Men, gen yon lòt bagay nan kesyon an tou. Alò, lòt bagay ki gen ladan l, se ke moun ki pral nan eleksyon yo, m ka di se tèt yo menm tou y ap pwoteje. Paske nòmalman se politik y ap fè. Si y ap fè politik, si yo konnen ekip ki ap mache avèk ex-prezidan Trump lan, se li y ap bezwen kòm elektora pou vote yo, ebyen lè sa a, moun nan pa ka koupe branch bwa ke l chita sou li a. Alò se nan sans sa a, e yo menm, yo kanpe bò kote prezidan Trump, men, ou menm k ap fè analiz politik tou, gen anpil nan yo ki genyen, m ta di anbisyon pou y al kandida kòm prezidan pou eleksyon 2024. Alò, menm si w wè yo ta kanpe pandan se tan y ap soutni prezidan Trump, men konsa tou, apati de tout bagay ke dosye prezidan Trump li menm li gen sou do l nan kad lajistis, anpil nan yo tou ta renmen lajistis kondane l. E si lajistis kondane l, lè sa yo menm y ap jwenn maj pou y al nan eleksyon. Men, kounye la, si yo travay kont moun sa yo ki yo menm ap soutni prezidan Trump lan, ebyen, lè sa menm lè y al nan eleksyon, moun sa yo p ap vote yo. Ebyen, se la sitiyasyon an ye. Ebyen, nan sans sa a, nou ka wè demokrasi pa vle di anyen pou moun sa yo, jodi an, piske sa k te pase nan Kapitòl la pou yo se pa t anyen. Men, si jodi an, tout sa k te pase nan Kapitòl la pa anyen, se sèlman moun nan li menm l ap gade tèt pa l pou l wè apre 2 zan, apre 3 zan ke yo pral nan eleksyon, fò l ta reyeli, ebyen, lè sa a, nou ka di demokrasi a pa reprezante anyen pou moun sa yo. Alò, nou menm nou kwè ke sa k ap pase yo, sitou nou di ke se atravè legliz ki yo menm, yo pa tande, yo pa wè, kèlkeswa sa k te pase a, ebyen, se yon moun yo kwè ladan l. Ebyen, lè sa a, youn nan bagay pou nou menm, pou nou ka panse, e lè pa egzanp, yo mete yon bagay nan tèt ou, ebyen, sa yo met nan tèt ou a, kèlkeswa lè kondisyon, se li ki nan tèt ou. L ap difisil pou w chanje ide w. Alò, nou di ke demokrasi se youn nan bagay ki fè pèmèt monn lan li menm li viv an pè, piske chak moun gen dwa pou yo di sa yo vle, sa yo panse. Ebyen, lè sa a, si dwa pa m respekte, dwa pa w respekte, ebyen, ou ka konprann, ap toujou gen lapè. Men si genyen vyolasyon dwa, ebyen, ap toujou genyen sa nou rele tibilans. Men, nan sitiyasyon ke n ap viv la, alò, l ap difisil ke pou lapè li menm li renye si efektivman pa gen yon travay de baz ki fèt nan mitan popilasyon an, piske divizyon ki genyen isit jodi an, li vrèman, vrèman enòm. E youn nan bagay pou nou ka remake, mesaj ke ex-prezidan Trump li menm li pote a, li travèse anpil moun isi nan sosyete amerikèn nan. E youn nan bagay pou nou pa souzestime. Avèk mesaj ke li menm li pote ki travèse anpil moun nan sosyete a, ebyen, fò nou pa souzestime tou nan eleksyon 2024 k ap vini an, si l ta gen chans pou l ta kandida, ebyen, malgre tout sa nou wè ki pase, pa met nan tèt ou li pa ka prezidan tou. Li ka retounen prezidan ankò. Alò, la kounye a la, ou menm kòm pati ki fè pati minorite, ki se non sèlman nwa yo, men ou menm tou ki imigran, ou fè pati minorite a. Nou toujou di w, ou menm ki gen dwa ke ou ka vote, ebyen, kèlkeswa eleksyon te genyen, kit se te eleksyon k ap vini an 2022 pou mi manda, kit se te o nivo senatè yo, kit se te o nivo depite yo, ebyen, fòk ou menm ou leve bonè, fòk ou motive pou w al vote pati ki li menm ap defann enterè w la. E si ou menm ou chita lakay ou, ou pa motive tèt ou pou al vote pati k ap defann enterè w la, si w pa mobilize zanmi w, fanmi w, tout moun ke w ka ede a konprann sistèm lan, ki jan l fonksyone, ki li menm, ou menm kòm imigran, ou menm kòm nwa, ou pa konn sistèm lan ki jan l fonksyone, ebyen lè sa a w ap gade w ap wè an 2022, repibliken yo ap pran kontwòl Sena a, y ap pran kontwòl chanm depite a, e lè sa a w ap wè prezidan Biden ki li menm ki la a, k ap reflechi kisa ke l dwe fè nan kad sistèm imigrasyon an pou soulaje tout moun ki ap viv isi yo, ki san papye pou ba yo papye, ebyen, lè sa a w ap wè l p ap ka fè anyen. Travay ki gen pou l fèt la, 4 an p ap sifi pou fè travay sa a. E m ba w sa pou garanti. Li kòmanse travay. Men kanmenm, si an 2022, li pèdi kontwòl Sena a, li pèdi kontwòl chanm depite a, ebyen, de pye l pral pran yon grenn soulye. Lè sa a, ou menm kòm imigran, ou menm kòm nwa, se depi kounye a la pou w motive w, pou w motive zanmi w, pou w motive tout fanmi w ke w konnen ki gen dwa, yo ka vote, se depi kounye a pou travay la fèt. Depi kounye a pou travay la fèt de fason pou pati demokrat la, li kab kenbe majorite ki genyen nan Sena a, menm si se yon majorite ki fèb li ye, pou l kenbe majorite ki genyen nan chanm depite a, epi ki kab bay Prezidan Biden chans pou l kontinye fè travay ke li menm l ap fè yo, ki genyen, ki bay avantaj avèk minorite yo, avèk imigran yo. Men, mwen di w ankò, si ou menm ou minimize fòs ex-prezidan Trump, ke w ta di, bon, li pa kab prezidan ankò, men si lajistis li menm, li pa jwenn anyen pou ta repwoche l, yo p ap ka anpeche l kandida. E byen ke nou konnen l ap difisil pou lajistis pa ta jwenn, men gen yon grenn bagay tou pou nou konprann. E Prezidan Trump li menm li fè pandan ke li te sou pouvwa a. Alò, ou konnen gen sa yo rele, e sitou lakay nou, ann Ayiti, genyen sa nou rele bouche tout brèch. Alò, lè w ap bouche tout brèch, se ke ou pa kite yon ti kote pou si bèt la li menm li soti yon kote pou l rantre nan jaden w, pou l ka detwi jaden w. Ebyen, se sa li menm Prezidan Trump, li menm li te fè pandan 4 an manda l la. E pandan 4 an manda Prezidan Trump la, li nome 234 jij ki li menm nan sistèm jistis la. Men li nome moun sa yo a nan yon kontèks ke l konnen moun sa yo a, yo pral vin sèvi l. Men, petèt youn nan bagay ke l pa konprann tou, lajistis rete lajistis. Lajistis se yon pouvwa ke li ye tankou tout lòt pouvwa yo. Si sistèm jistis la li menm se yon sistèm ki fò, lè sa l p ap ka sèvi yon moun, l ap ka sèvi lapopilasyon e l ap ka bay jistis a moun ki merite jistis. Men li menm, l ap fè sa nou rele bouche brèch, de fason si kounye a la, lè l ta rive nan pwoblèm avèk jistis lan, pa rapò a tout sa ke li menm li gen pwoblèm, yo gen pwoblèm ansanm avè l, sitou nan kad fonksyònman biznis li, ke nou konnen depi 5 an, yo t ap mande pou l te bay tax return li, li pa t janm bay li. Se tou lafwa dènyè la, m kwè se lendi an, ke Supreme Court bay lòd, e lajistis gen dwa pou jwenn tout taks ex-prezidan an pandan ke l te sou pouvwa a. Alò, lè sa a nou ka konprann ke si lajistis la pa t endepandan, lè sa a jiska mentnan ou pa t ap jwenn opòtinite sa a, lajistis pa t ap jwenn opòtinite a pou te jwenn taks li. Men, piske li menm, lè l t ap fè nominasyon yo, li te fè nominasyon yo pou moun sa yo te vin sèvi l, ebyen, lajistis la montre ke se pa yon moun y ap sèvi, se yon popilasyon. Se lalwa yo gen kòm bousòl, e se lalwa ke yo dwe kenbe kòm bousòl pou yo fonksyone. Alò, nan sans sa yo, nou kwè ke lè li fè jan de bouche doub sa yo a, se jisteman pou pwoteje l. E nou ka di w nan 234 jij sa yo ke prezidan an nome a, ebyen, se 9 fanm, wi, ke l nome nan yo. 9 fanm, epi 5 nwa. Aprè sa, tout rès yo, se gason, epi se blan. Alò, w a konprann, Ou menm kòm minorite nwa, ou menm kòm imigran, w a konprann sa sa vle di. Kidonk, lè tout jij yo se jij konsèvatè yo ye, se de moun ki yo menm genyen yon, sa n ta rele, kòm konsèvatè, ke yo menm yo gon liy, yo gon ideyoloji, ebyen, lè sa a, si yo menm se ta va yon moun y ap sèvi, jan prezidan li menm li te panse l la, ebyen, ou t ap toujou wè, kèlkeswa sa k te vini devan yo nan kad prezidan Trump, ebyen, yo t ap toujou ba l rezon. Men, Dye swa loure, se de moun ki yo menm konnen ke se lalwa ke yo dwe genyen kòm bousòl, ebyen, yo konnen yo gen pou yo bay lajistis a moun ki merite jistis. Alò, yo montre ke yo pa la pou yo sèvi yon moun, yo la pou yo sèvi yon popilasyon, e moun ki merite jistis la, se li ki dwe gen jistis. Alò nou kwè ke se sa k fè n ap toujou ankouraje w, ou menm kòm sitwayen k ap viv Ozetazini, ki genyen dwa a yon bilten de vòt nan eleksyon, ou menm kòm nwa ki la a, ou menm kòm imigran, enben, pran responsablite w an men, jisteman pou konnen bilten de vòt sa ke w gen dwa a li menm lan, ki sa l ka fè, ki chanjman ke l ka pote, e pou ou, e pou kominote nwa a, e pou tout imigran k ap viv Ozetazini. Ebyen, nou di w ankò mèsi, e nou kwè ke n ap kanpe la, e nou kwè travay sa ke n ap fè a, n ap mande w pou toujou ankouraje li, kote nou di w se pa pou tèt nou n ap travay, n ap travay pou ou, pou nou pote dè enfòmasyon pou ou, pou nou pote vin fè analiz konjonkti yo ansanm avèk ou, pou nou gade tout sa k ap pase e ann Ayiti e aletranje, pou nou kab pote enfòmasyon pou ou, fè analiz konjonktirèl yo pou ou, de fason pou ou menm pou nou kab kenbe w enfòme. Babay tout moun, se te Ignace Jean Baptiste pou Chèv TV Media. Babay.